Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max. Pale nou de James Francis. Dabò m ap salye chak moun ki gen pou antrevi sa. James Francis se pitit Tòbèk ki fè djòk, wè, ki deside pou li mennen yon militans nan zafè kilti avèk sosyal, epi ki lanse yon karyè ekriven, epi ki deside tou, bon, k ap travay kòm ekonomis de fòmasyon. Ki nivo etid James Francis? Jiska prezan se nivo inivèsitè, nou ap travay pou ke nou remèt memwa nou nan kesyon ekonomi pou n ka pwopoze tout yon lòt modèl ekonomik pou peyi a. Ki premye liv ou te ekri lè w t ap kòmanse? E, byen antandi, sa fè lontan m ap ekri, e m pa vrèman sonje premye liv mwen ekri. Men ofèt, premye liv mwen pibliye se Manifès Klewomis. Nan ki matyè w te pi alèz lè w te lekòl? E sitou matyè matematik, fizik, bon paradoksalman m al fè filozofi, m al fè literati, men se te sitou matematik e filozofi, e syans fizik. Kisa ki enspire w ekri? Kisa k enspire m, se sitou sa k ap pase anndan sosyete yo ke m pa dakò. Gon bann bagay k ap pase nan sosyete a ke m pa dakò. Mwen, m wè meyè fason pou m eksprime pa dakò m nan, se atravè plim mwen pou m di ke m pa dakò e menm pwopoze de lòt bagay parapò a sa m pa dakò yo. Kiyès ekriven ou genyen kòm modèl? Jiskaprezan, se Franck Etienne li ye. Ki èv ou genyen nan tout èv ou yo ki pi selèb? Jiskaprezan, nou te ka di Manifès Kewolis la se èv ki pi selèb paske li pèmèt ke anpil kritik literè pale de li menm. Fon ti pale nou de Manifès Kreyolis la. Donk, Manifès Kreyolis la se yon liv nou ekri an kreyòl pou nou di Ayisyen an kiyès li ye, pou nou di Ayisyen an li se kreyòl, pou l pa jete idantite l, paske nou gen tandans pou n bliye idantite n e n pa ka soti nan chimen n ap chache la a kòm chimen devlopman san ke nou pa konn tèt nou, si nou pa konn kiyès nou ki se kreyòl. Donk, Manifès Kreyolis se yon liv ki pale de Ayisyen an an swa. Konbyen tan w pran pou ekri liv sa a? Dabò, se yon liv m te, se yon atik m te ap ekri pou yon gwoup ki se Kalbas Ayiti, ke m kowòdonatè l, nan, ka di, Jounen Entènasyonal Kreyòl. E malerezman, bon, gwoup la pa t twò enterese, epi m kole de bout sou li. Anviwon m ta di yon mwa, yon mwa edmi m te pran pou m te ekri liv la. Konbyen tan w ka pran pou finalize yon liv? Tou depan de enspirasyon an e longè èv la e m panse yon mwa, tou depan tou, 22 jou, li ka pran 3 mwa tou, tou depan de longè èv la. Konbyen èv ou reyalize deja? Mwen genyen anviwon 2 èv kolektiv ki pibliye, plis yon èv pèsonèl ki anviwon fè 3 èv ki deja pibliye. Si w pa t yon ekriven, kisa w t ap ye? Yon chantè, yon atis. BIC oubyen Belo? De moun pa m, men m t ap pito chwazi Belo nan ka sa. Èske sa rive w pou majorite lektè w yo pa satisfè de yon èv ke w fè? Non, sa poko rive, malerezman. Oubyen petèt, bon, m pa konnen. Jiskaprezan, sa poko rive. Sa poko rive w pou w vòlè pwojè pa lòt moun pou kreye pwòp pwojè pa w? Bon, m pa yon moun ki kopye. Petèt nou ka diskite sou yon lide m wè l enteresan, mwen m fòmile l nan sans pa m, men pa pran lide moun nan jan l te ye a pou m travay sou li. Si w ta gen posiblite pou devlope Ayiti alèd de plim ou, pa kisa w t ap kòmanse? Mwen t ap kòmanse pa vini avèk yon, bon, sa m ta ka di, de liv ki eksplike kòman w kapab devlope peyi a. E sitou lanse yon ansanm de konferans atravè peyi a pou mobilize moun yo nan batay chemen, paske chemen pa ka fèt pèsonèlman, men m ka pote lide a epi pèmèt ke li fè chemen atravè lòt moun yo pou moun yo kapab akouche lòt Ayiti. Marye, an koup oubyen selibatè? E m poko marye, m pa an koup, e bon, selibatè jiskaprezan. Kisa w ta renmen fè men ou pè fè l? Pi, kòman m te ka di sa? Petèt pi prezan nan mòd politik la, paske m pa dakò avèk jan bagay yo ap fèt. M panse se sa. Kòman yo di bòkò an franse? Bòkò e. Bon, se de kesyon m panse ki. Bon, m ta ka petèt di ougan, men m pa konnen, men vrèman m pa konnen. M ta petèt si m ta di ougan, men m pa konnen, m pa vrèman gen mo a. Nou rive nan faz final show a, nou pral poze w 5 kesyon, ou gen 5 segond pou w gentan reponn. Ban nou 3 vwayèl, 3 konsòn. 3 vwayèl, 3 konsòn. A, A, E, I, N, P, R. Si yo ta ba w 3 milyon dola pou w sispann ekri, kisa w t ap fè? M t ap fè moun nan kenbe 3 milyon dola sa. Paske m ka fè l avè l. Yo ta ba w chwazi ant yon ti bèf ak yon ti kochon, kisa w t ap pran? M t ap chwazi ti bèf la. Choukoun oubyen Gouverneur de la Rosée? Gouverneur de la Rosée, bagay serye. 3 fwa 4 mwens 7. 3 fwa 4, 12, mwens 7, 5. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till.